pale de zam, li bèl. Chante tankou gang, wi l pè. Pa pale de zo, li bèl. Fò pale de. Ti bout track sa w sot tande a se Zé Pequeño Anfware ki lage l. Zé Pequeño Anfware se yonn nan atis ki fè pati Team 5 Segond ou ankò se yonn nan atis mafya yo. Pou mwen pèsonèlman, Zé Pequeño Anfware se nimewo 1 ou ankò best rapè nan Team 5 Segond lan. Sa k fè m di sa, se paske avan yè mwen tonbe sou yonn nan videyo mizik li yo ki titre Nou Pran Game nan, ke m twouve ki rèd anpil. Vire tounen n pwonmennen nan nwit kou lajounen, bon konnen n san rival. Li se li menm tou konnen depi n la n pap mennen, li t vle fè makak. Zé Pequeño Anfware se yonn nan atis, talan l t ap fè l rive lwen si l pa t nan sa m konnen w konnen an. Anfen, brèf. Kisa w panse de Zé Pequeño Anfware? Èske w panse l gen talan menm jan avè m? Kite opinyon w nan yon kòmantè, abòne si w pa t ko fè sa, pataje videyo a pou l ka jwenn plis moun. San m p ap ajoute anyen, tchaw tchaw, randevou pou yon lòt videyo. Vire tounen n pwonmennen nan nwit kou lajounen, bon konnen n san rival. Li se li menm tou konnen depi.